salut, welcome to my channel. Non mwen se Stephanie Silk. Sa se premyè ti videyo mwen sou YouTube e jodi a m vin fè ti pale ansanm avè nou pou m fè nou konnen kisa ke nou ka jwenn sou chèn mwen an. Se pa pou dat mwen t ap tann pou m te kòmanse fè yon chèn YouTube, men m pa t janm kòmanse fè l. Pou yon rezon, pou yon lòt, m rete konsa, m te panse avèk sa. Se yon bagay ki te toujou nan tèt mwen, m di, a, yon jou fò m ouvri yon chèn YouTube kanmenm. Men, ane 2020 an la, m di konsa, you know what, fò m fè l. Paske si m gen yon mesaj pou m pataje ansanm avèk yon piblik, pa gen moun ki pral fè l pou mwen, se mwen menm ki pou fè l. Paske m pa ka timid. M te di, oh, m pa vle moun konnen m. M te pè pou moun, kòmsi pou moun pa vin kritike m, pou moun pa di, ah, sa l ap fè la, bagay sa yo. Aprè sa, m di, you know what? Poukisa m pè la? Mwen se yon kretyèn, m ap viv Ozetazini ansanm avèk fanmi mwen. E mwen, m ap fè nou konnen ke sou chanèl sa a, n ap jwenn videyo sur la foi, la foi chrétienne, paske se kretyèn mwen ye, m ka pataje fwa m ansanm avèk nou. Dezyèmman, n ap jwenn videyo sou personal development, devlopman pèsonèl. Paske pafwa nan lavi a, nou bezwen yon ti boost, nou bezwen yon ti, you know, yon ti dife tou piti pou nou reyalize sa pou nou reyalize a. Twazyèm bagay ke m vle fè nou konnen ke n ap jwenn sou chèn nan, se ankourajman. E m tou deja di nou guys, welcome, bienvenue. M pa pale espanyòl. Bienvenido, bienvenido. Byenvini sou chanèl la. Mèsi, mèsi. Se pou nou fè kòmantè, se pou nou like videyo yo, abòne ansanm avèk chèn nan. Katriyèm bagay ke n ap jwenn sou chèn nan, n ap jwenn videyo de wellness, ki se byennèt. Paske n ap viv nan yon vi ki tèlman stresan, ki tèlman se, you know, vire la tout, ou fè ou adwat agoch, lespri ou toupatou. So, fò n pran swen kò nou, fizikman, emosyonèlman, sosyalman, fò n gen, paske gen 8 dimansyon byennèt, pa bliye fò. So, n ap jwenn videyo sou tout sa yo. Premyèman, m ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la. Dezyèmman, klike ti klòch la pou nou ka toujou jwenn notifikasyon lè m poste yon bèl ti videyo swa pou nou. E twazyèmman, m ap mande nou pataje videyo yo ansanm avèk zanmi nou, ansanm avèk fanmi nou, nan tout rezo sosyo nou. M ap mande nou pou nou fè sa pou mwen, pou nou ka ede chèn nan grandi e pou nou kapab vini yon bèl ti fanmi swa ansanm. Thank you guys. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye.